Bonjou, bonswa tout konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, depandaman de kote w ap viv, kote w ye nan moman an e lè pou w pral gade videyo sa a, avèk anpil lanmou, anpil respè, anpil sajès, Haiti Media News antre lakay ou. Jodi a nou pral pale nou de yon tòchon ki ap brile antre mesye Barikad yo. Aprè arestasyon Youri Chevry, anpil pawòl ap pale, anpil gwo deklarasyon fèt. Nou konnen tout moman difisil ke ti mesye Barikad yo yo menm yo pase. E pa rapò avèk tout sa, pa rapò avèk aksidan ki te fèt, pa rapò avèk nivo sakrifis mesye sa yo te fè pou te kapab e fè rap kreyòl la vin sa ke li ye jounen jodi a. E nou konnen tou kisa Barikad Crew reprezante nan sa ki gen pou wè avèk rap, mizik an jeneral anndan peyi a. E mesye yo vin rive yon kote yo pa travay. E gwoup la prèske pa egziste. Men nou menm kòm fanatik ki ap konsome mizik mesye yo, ki ap swiv evolisyon gwoup la, nou te rann nou kont ke mesye yo pa travay ankò e nou rete avèk anpil swaf de bèl mizik, de bèl melodi ke mesye yo menm yo te konn pote. Enben, aprè arestasyon ansyen majistra Pòtoprens lan, anpil pawòl di, anpil kaka chat pran lari. Nou pral envite nou jan n souvan di l nan Haiti Media News, nou pa fè nouvèl. Nou jis repase mesaj yo pou n kapab fè konpatriyòt nou yo, e fanatik nou yo, odyans nou yo tande avèk zòrèy yo. Nan bouch kiyès enfòmasyon an sòti, kiyès ki bay li, e nou ba w sous enfòmasyon an. Pa bliye, abòne avèk chanèl sa a ki se Haiti Media News pou n kapab toujou rete konekte, pou n kapab toujou enfòme sou sa ki ap pase anndan peyi a. Li kapab sou pwen politik, li kapab tou sou pwen sosyal, sou pwen ekonomik. N ap envite w swiv avèk anpil atansyon entèvyou sa a ke atis Izolan, yon atis li menm ki evolye nan zye anpil moun, misye gen anpil respè. Se yon moun ki grandi e jounen jodi a, misye pwouve li se yon biznisman e li pwouve atravè entèvyou sa a ke li se yon moun ki gen tanperaman, ke li se yon moun ki gen anpil respè, ki konn kote l sòti e ki konn kote li prale. Li pwouve tou ke li pa engra. Nou pral envite nou, jan n te deja di l lan, swiv videyo sa a. Bòn odisyon tout moun. Sa pa gen moun ki ka di Youri vòlè. Si Youri vòlè, nou tout tap vòlè. Eske Youri konn ba nou chemen zam? Youri se lòt bagay li moutre nou. Youri aprann nou grandi. E san Youri nou te gon CD nan men nou frèm. Pat gen moun ki te pranl. Se Youri k premye pran CD Barikad li delivre Barikad sa kote l ye a. M pral ba nou ti istwa byen kout sou Youri Chevry avèk Barikad. 12 janvye 2010 tranbleman de tè pase. M te nan avyon. Lè m rive lòt bò, yo di m konsa, e nan avyon yo ba w mesaj, yo di gon tranbleman k pase Ayiti, tout moun mouri. Pandan m desann avyon an, m wè Clef ap pale nan CNN. Kou Clef fin pale, m rele Clef, m di Clef fò m antre Ayiti kounya paske m pa gen fanmi ankò, yo di tout moun mouri Ayiti. Clef rankontre avè m, nou pase pa Sendomeng, nou antre Ayiti. Nan 12 janvye, lè m parèt, yo di m kay majistra a tout moun mouri, sèl Youri k rete. M ale kay Youri. Lè m rive, Youri retire fin retire fanmi l anba tè, l al Mibalè avè l. Demen si Dye ve, Youri pran yon kann tè, li vin chache nou tout nèg Barikad nan ri Nikola nan ba Petchoz. Premye mo misye di nou, mesye m pa gen fanmi ankò, sèl fanmi k rete se nou menm. Mesye, pou yon moun ka fè jès sa a, m ap esplike w nèg la pèdi madanm ni, li pèdi pitit li, li pèdi tout fanmi l ki te nan kay la ansanm avè l. Se yo de a k rete, se Youri Gregory Chevry ki te an Ayiti. Misye fin antere moun yo nan menm jou an, li al antere yo lakay li. Nan demen, misye pran yon kann tè, li vin ranmase nou nan. Pa ka fè yon atis byen viv. Se lè peyi a ap byen mache, atis ap byen viv. Kisa yon kòb kanaval ka al fè pou yon atis pou al kanpe devan yon prezidan pou al depale? Men sèl sa m ka di, gen yon Bondye. Jistis lan pa lòt kote, se sou tè a l ye. Lè yo te di m Youri gen 500 mil dola ameriken, tout nèg Barikad konn sa, Youri pa ka gen 500 mil dola ameriken. Youri pa ka posede kòb sa. Moun Youri ye a, frè m, Youri gen dwa rele Izolan, kounye a la m bezwen 50 mil goud, m pote 50 mil goud la bay Youri. Ou vin kot Youri lè w di, Majistra, kay mwen poko peye. Li pran 50 mil goud la, l lonje bay moun nan, epi l di Izolan, al chache yon lòt 50 mil goud ban mwen paske mwen gentan bay 50 mil goud sa, m nan pwoblèm. On nèg konsa ka gen 500 mil dola. Pou Youri ta gen 500 mil dola, fòk se madanm li ki ta pran on kòb pou l ta sere pou li, m pa konn kote l ap jwenn li, men Youri pa gen 500 mil dola. Anpil pawòl ap pale. Mwen te vle klè jodi a pou m te di, premyèman, moun k ap pale di Youri fè sesi, Youri fè sela, Lè w wè yo te mete avi de rechèch dèyè Youri a, m pale a Youri, Youri di m Izolan, m vle pote tèt mwen ale nan dcpj. Se anpil konseye ki pa kite Youri pote tèt li ale nan dcpj. Li di, si nèg yo, yo di. Izolan, ban m kontinye e pale avèk nou. E ou t ap di nou. Izolan, ki pwoblèm Fantom gen menm ansanm avèk Youri Chevry oubyen kèlke moun nan Barikad Crew? Oubyen avè w pèsonèlman, piske w di pwoblèm nan se ou menm. M ap redi sa pou nasyon an. Si yon moun ap swiv mwen sou rezo sosyo, w ap wè, w ap swiv anpil nèg, lòt nèg Barikad sou rezo sosyo, w ap wè ke nèg la pa gen pwoblèm avèk Youri Chevry. Nèg la gen pwoblèm avèk Izolan. Paske gon bagay m genyen, chak moun mwen byen avè l, Fantom fè kont ansanm avè l. Paske amitye pa m a moun se pa lajan. Mwen gen amitye moun a moun avèk moun. Mwen respekte jan moun pran ka m, jan moun ankadre m. Kisa yon moun bezwen? Lè yon moun benyen w, lè yon moun ap benyen w, e pa nèg ki founi dlo non, se ou k pou founi dlo kò w. Moun nan vide dlo a sou ou, degaje w founi dlo w. Ou konprann sa m vle di w? Gen anpil jalouzi, jan m fonksyone a Youri, jan Youri fonksyone avè m, se kòmsi lè Youri gen lajan se mwen l bay li. Youri pa viv a moun de lajan. Ou konprann sa m ap di w? Mwen pou m te pi klè nan sa m ap di de 500 000 dola de sa moun ap pale. Mwen menm mwen vle fè nasyon an konnen. Lè yo te la, lè yo mete avi de rechèch dèyè Youri, Youri t ap pote tèt li dcpj. Se konseye Youri ki di misye, nan nivo sa gouvènman sa rete a, rive a, y ap arete jij ki pi wo nivo, pa gen jistis ann Ayiti, si w kite nèg yo arete w, monchè, nèg sa yo ap fini avè w. E rive pi lwen, dosye Youri a se pa arestasyon l te ye, se te elimine Youri l te ye. Se fè yo ta pral fè kòmsi lè yo rive avèk yo vin pran Youri gen ti diskisyon epi Youri ou konprann? Men bon bon Bondye jodi an Youri te gentan gen moun ki pale avè l pou l deplase l. Lè Youri rive sou fwontyè, moun y arete avèk Youri yo pa t travèse sou fwontyè Sendomeng lan ansanm avèk Youri non. Se sou lòt bò a, lè on Ayisyen di li lonje telefòn li bay sòlda dominiken an, li di l yo dèyè nèg sa Ayiti, epi li rele majistra a, li di èske se ou menm? Majistra a di wi se mwen menm, li di eskize m, m ap oblije arete w. Epi lòt mesye yo te sou anfas la. Gen youn nan mesye yo, youn nan polisye yo, li pa t vin avèk Youri. Se lòt moun ki t ap kondi Youri mete sou fwontyè a, ki se zanmi l ki ba l on woulib pou l al Wanament. Epi pandan misye kanpe sou lòt bò fwontyè a avèk, lè Youri fin pase pou kont li, li fin pase pou kont li, lè nèg la di l ap arete Youri, epi sòlda yo rele nèg sa yo ki te vin depoze Youri a pou yo mande yo esplikasyon de Youri, yo tou arete mesye yo ansanm avèk Youri. So nòmalman, moun di yo te jwenn Youri a 500 000 dola, pawòl anpil ap fèt, pa gen bagay konsa. Youri Chevry tout moun konnen an, Youri se moun tout moun. Jodi a m ap di sa, si Youri te nan gang, Pòtoprens t ap tou de nwa. Lè w pran Pòtoprens yon kote ki gen anpil chèf gang ladan l, anpil chèf anpil bandi, anpil chèf zòn, Youri pa t gen kontwòl pyès chèf gang, Youri pa t konn pale ak pyès chèf bandi. Jodi a nèg yo vin yon akizasyon ki fè yo mete manda dèyè Youri. Mesye, piga n bay tèt nou manti. 509 pa ilegal. 509 se yon kò legal li ye. Nèg yo fè sendika yo nan lapolis. Polisye arete a, chak maten l leve l al travay. Se pa yon polisye revoke l ye non. Te toujou al travay. Sa vle di, si jodi an, yo te dèyè polisye sa, yo te konn tout jan pou yo ta arete polisye a. Ou konprann sa m vle di w? 509, yo fè, yo menm yo fè sendika yo, y ap revandike nan lapolis, yo pa touche byen, yo p ap viv byen. Oke, lè nèg yo pran lari, kisa y atake? Biwo Leta. Ki machin yo boule? Machin Leta. Èske 509 konn tire sou popilasyon nan lari a? Èske 509 konn boule machin moun prive nan lari a? Men nou pa ka di jodi a, si yon moun konn pale avèk yon moun 509, li merite prizon pou sa, li merite avi de rechèch pou sa. Paske mwen se sa m pa N ap fini Izolan. E ban m di w, genyen rnddh, genyen dot òganizasyon e ki yo menm mande pou otorite dominikèn yo, otorite polisyè dominikèn yo pou yo kenbe Youri pou yo pa kite l antre ann Ayiti, pou yo pa, pou Jovenel pa arete li. Ann ta di pa egzanp, otorite dominikèn yo voye Youri, Youri Chevry ann Ayiti epi yo arete l. E nou menm k ap sipòte Youri yo, ki ap reyaksyon nou? Bon, reyaksyon nou pa lòt. Mwen menm se sèl sa, se sèl sa m ta renmen konnen nan peyi an. Lè, si gen yon kò polis k ap travay pou gouvènman an, si l arete yon moun ilegal, lè l rive devan lajistis, èske jij nou yo ann Ayiti pa gen ase kran? Paske m konnen lè dcpj arete yon moun, kit moun nan pa koupab, li voye l nan prizon. Men kounye a, lè l rive devan jij, èske jij lan pa ase gen konsyans pou l di sa li ilegal, ban m pase nan wout legal la pou m libere moun sa. Lè sa a, si Dominik e gouvènman dominiken nan ta voye Youri Ayiti, nou pa gen lòt bagay nou fè, se foule beton an pou nou mande jistis. Paske kisa nou ka fè? Nou pa ka goumen avè yo. Nou pa, yo, jan yo fè la, yo mete zip nan bouch tout moun. Mwen menm, mwen menm sot di la, m pa konn si se pandan pwoblèm sa a rive k fè m fè refleksyon sa. Mwen mande, èske Ayisyen asepte viv nan kondisyon y ap viv lan la?